bonswa, yon lòt fwa ankò, konpatriyòt ayisyen, ayisyèn, Enfo Lakay antre lakay ou. Majistra Henry an, nan mikwo laprès, bay tout enfòmasyon ki genyen avèk yon lèt avarye ki ap sikile nan plizyè kominote anndan peyi a. Daprè deklarasyon majistra a, se ta Calix Valentin, yon ansyen konseye ansyen prezidan Michel Joseph Martelly, enben ki ta ap vann lèt sa a sou mache a, ki ta lakoz plizyè timoun nan Ennery gen pwoblèm sante. Nou menm nan Enfo Lakay, nou menm nou ap, se yon dosye n ap swiv de prè, piske nou konnen ann Ayiti, depi w gen akwentans politik, enben, ou odesi de lalwa. Nou pral envite nou tande odyo a pou plis detay. Sonje abòne avèk kanal Enfo Lakay la, on fason pou n kapab kontinye fè wout la ansanm. Kòdonatè dofis de komite pwoteksyon sivil. Epi yo di gon lèt avarye k ap vann nan mache Ennery an, nou ta swete aske otorite yo fè yon entèvansyon. Rapidman, mwen te nan mèri a, mwen rele lapolis, brigad ke m te genyen yo, e m te rann nou avèk manm pwoteksyon sivil yo nan mache Ennery. E lè m te rive, efektivman, mwen te jwenn plizyè machann k ap vann yon lèt ki rele Primalac. E lè sa m te verifye, mwen te wè lèt la te deja genyen 6 mwa ekspire. E lè sa, mwen te sezi tout lèt ke m te jwenn nan mache a. E genyen kèk nan machann sa yo a ke m te oblije ale nan komisarya avè yo pou ke m te kapab poze yo kesyon nan men kiyès ke y achte lèt sa a. Bon, sètènman gen moun ki te inyore nan men non moun ke yo t achte lèt la nan men l, e genyen tou ki inyore si lèt la li te ekspire. Bon, yo te kolabore ansanm avèk lapolis. Pa la swit, mwen pral gen enfòmasyon ke gen de distribitè nan sant vil la menm. E m te rele jij de pè a, nou te pwosede a pèkizisyon lakay moun sa yo. E m te jwenn 52 kès lèt kay yon distribitè nan sant vil la. E li menm tou li te kolabore. Pratikman, li pa te ban nou tout enfòmasyon ki kote ke lèt la te soti. Bri kouri nouvèl gaye nan tout kominote a, majistra ap sezi lèt. Donk tout moun ki gen lèt la, kisa ke yo fè pa la swit nou pral okouran de sa kèlke mwa pli ta, yo retire lèt la nan mamit yo mete l nan sachè. Sa vle di la yo twonpe vijilans popilasyon an. Le fèt ke gen lèt sinistre ki abitye vini nan sachè, enben yo mete l nan sachè, nan sachè blan, epi yo mete l nan sachè siman. Lè konsa y ap vann li pa goblè. Lèt sa a, Guerrier Henry, se yon pwodui famasetik ke li ye. Se sou rekòmandasyon medsen pou yon manman ta bay pitit li lèt sa a. E se yon lèt ki vann trè chè. Vwala ke se yon lèt k ap vann 50, 75 goud nan mache Ennery. Enfòmasyon m genyen, se yon lèt ki nan 1500 a 2000 goud. Ou ensiste anpil sou lèt la, majistra. Ki non lèt sa? Primalac. Li gen nimewo 1. Wi, men fò n di Primalac la, nan moman n ap pale la a, majistra l ap vann Gran Gwav. Yo vann li Gran Gwav 60 dola, 300 goud. Lèt sa ap vann Gran Gwav aktyèlman la. Exact. Men gen fò m di w ke se yon rezo l ye, mwen enfòmasyon ke m genyen, genyen depo Pòtoprens ki konn ap resevwa lèt sa pa trelè. Plizyè trelè ap vin debake l Pòtoprens. E sesi se pa lèt avarye a sèlman, se plizyè pwodui alimantè avarye k ap rantre nan peyi a e ki konn nan kominote a tou, k ap livre nan plizyè komin nan depatman. Genyen aransò, genyen ble, genyen mayi mouli, genyen sadin, genyen spageti ladan. Alò, ansanm de pwodui sa yo, majistra, avarye sa yo pale la, nan depatman Latibonit lan, kiyès ki responsab li, oubyen, wi, piske ou se an Latibonit, kiyès ki responsab distribisyon sa nan komin Ennery? Mwen m ap pale de lèt la, men piske mwen nan machin ke yo te kenbe lapolis te kenbe a, yo te kenbe la, yo te jwenn li avèk ble e aransò e tout sa pwodui sa yo te soti kay Calix Valentin. Men ann rete sou lèt la. Le fèt ke lèt la li disparèt e nan komin nan nan mwa oktòb ke m t ap pale w la 2019, Se samdi dènye, mwen gen yon ajan nan meri a ki rele m, ki di m, majistra, lèt ke w te sezi a, ou te entèdi pou l vann nan mache a, men l retounen ankò, aprèv, mwen gen 2 pitit mwen ki konsome l, men se lopital la m oblije kouri avè l paske yo gen dyare. Rapidman, mwen ale nan komisarya a. Misye te fè l, 2 demwazèl ki t ap vann lèt sa yo nan lakou l la akonpanye l ansanm avèk lèt yo vini nan komisarya a. E lè yo vini, mwen verifye, mwen wè lèt la li ekspire depi 16 mas 2019. Sa vle di se yon lèt ki genyen 13 mwa. 13 mwa. Li gen 13 mwa depi ke li ekspire. E nou te kesyone, m rele jij de pè a, li te vini nan komisarya, nou kesyone 2 demwazèl yo. Yo di n men nan men kiyès ke y achte? Nan men yon dam a kèlke 2 kilomèt de sant vil la. Lapolis, mwen menm, jij de pè a, n ale kay dam nan. Lè n rive, dam nan di se 2 kès li te achte nan men yon moun, epi li te tou likide l bay 2 demwazèl sa yo. Li di n nan men kiyès ke l te achte l. N ale kay dam sa ke lòt dam nan di l te achte l nan men l nan. Nou pwosede a pèkizisyon lakay li, nou pa t jwenn lèt lakay li. Rapidman, mwen te monte yon ekip enfòmatè. Paske se pou m di w, depi lane dènyè, mwen te gen soupson de se Calix ki distribitè de lèt sa. Men m pa t gen de prèv sifizan pou m te rive sou Calix. Men se fò m di w, Guerrier Henry, yè, se yè ke m ap gen enfòmasyon, lè Calix te konnen m ap sezi lèt la nan mwa oktòb la, e misye te banalize sa, l te minimize l pa rapò a youn nan chofè l yo ki te rapòte l sa. E misye di ke l ta renmen wè yon ti majistra tankou Marc Henry pou l ta oze vin lakay li, vwa pou l ta vin kesyone l. E Calix Valentin, kisa l ye nan komin Ennery? Bon, Calix Valentin, li vin rete pasrèn nan kominote a. Misye pa nèg Ennery, li pa anyen nan kominote a. Li vin rete nan kominote a. Epi se lendi maten, youn nan enfòmatè mwen yo rele m, di m ke gon machin, yon kamyonèt, ki se yon kamyonèt moun Ennery, ki gentan fè plizyè vwayaj machandiz, men li apèn rantre kay Calix. Epi m te rele lapolis, rapidman lapolis te vini sur les lieux, t ap veye sòti kamyonèt la. E kamyonèt la, efektivman, li soti kay Calix, jan m sot di li talè a, avèk ble aransò ladan ke polisye yo te konstate. E lè polisye yo te rele m di, majistra, men sa ke m konstate, m di, mesye, akonpanye chofè a, se Gonayiv li ta prale, al gade nan ki depo l pral livre machandiz sa a, e m ap tou rele komisè gouvènman w pou ke, ansanm avèk jij de pè, pou yo fè pèkizisyon nan depo sa pou wè èske pa genyen lèt ladan. Paske mwen menm la, m bezwen konnen veritableman èske se kay Calix lèt la ye. Paske kamyon an soti kay Calix, men l pa gen lèt ladan. Nou bezwen rive sou yon moun k ap vann lèt la menm, swa yon gwosis, pou l di nou veritableman kiyès moun ki founi l pwodui avarye sa a. Se le moman ke Calix te gentan rive sur les lieux pandan pakou lapolis ansanm avèk chofè la, e misye pral avwe avèk lapolis ke pa genyen lèt kote ya prale a, men li gen 1500 kès lakay li, li prè pou ke li bay lèt sa yo a. Donk polisye yo te di ke bon, yo menm, yo gen travay pa yo pou yo fè. Donk si li menm li estime ke dosye sa a li kapab prejidisyab a li menm, se li menm ki pou konnen kisa pou l fè. Donk, w ap pale la de Calix Valentin? De Calix Valentin. E m te rann mwen Gonayiv, otomatikman m t al kot komisè Sera Dacius. Epi lè m rive, m di komisè, kòm komisè a te deja gen enfòmasyon nan menm samdi an, mwen di komisè, mwen genyen sous kote lèt la li menm l ap soti an. E komisè a di m ok, donk pa gen pwoblèm. Kòm li gen 2 moun l ap tande la, otomatikman l fini, l ap rann li sur les lieux. Bon, m te fè anpil tan ap tann komisè la. Efektivman, m te wè l okipe, m di komisè, pa fòseman se ou k kapab deplase, kòm gen plizyè sibtiti komisè la, w ap mande yonn ladan yo avèk yon jij de pè ke w ap rele pou akonpaye m, pou n monte kay Calix. Efektivman, se sa komisè lan te fè. Rive kay Calix. Alò, sibtiti komisè gouvènman ki t al avèk ou an, kòman l rele? Se Frisca Gilles. Frisca Gilles. E jij de pè a? Jij de pè a se Daniel Registre. Lè n rive kay Calix Valentin, majistra, ki aksyon ki te poze? Lè n rive kay Calix, msye te aparaman montre l ap kolabore, li te ouvri depo a. E se pou m di w ke se yon depo ki te ranpli de la tête aux pieds, rive nan plafon an menm, ke bwat lèt yo rive nan plafon an. Donk mwen menm m pa t genyen mèt nan men m pou m ta di men konbyen mèt kare depo sa ye. Men se yon gwo depo ke l ye. Donk se pa la swit ke misye, lè jij la mande l konbyen kès lèt ke li kapab evalye sa k genyen nan depo a, misye di anviwon 3000 kès. Men chak kès sa yo gen 12 ladan. Epi, komisè a di, enben majistra, sa w mande? M di komisè, donk ke mwen menm, sa ki enpòtan pou mwen, se yon pwodui avarye, mwen genyen plizyè timoun nan kominote pa m nan ki deja viktim de pwodui sa a. Dabò mwen menm, mwen tyen aske pwodui sa a li disparèt, li elimine nan kominote pa m nan. Men lòt bagay ki konsène lajistis la, li depann de nou, se pa mwen k ap pral di men kisa nou dwe fè, men kisa nou pa dwe fè. Men èske sou demann ou, yo elimine pwodui sa a, Primalac la, ki se yon pwodui ki ekspire, k ap vann sou mache a nan komin Ennery? Komisè la tou jij la te di majistra nou menm djòb nou an fini kounye a wa degaje w pou fè kon w konnen pou pran lèt yo pou fè sa w ap fè avè yo a. Yo remèt mwen kle depo a. E la, sa te entèpele m pou m di tèt mwen si komisè a vini avèk jij la la, jij la pa fè ankenn konsta, li pa poze sele sou depo a epi l mande m pou m pran machandiz sa yo pou m fè sa m vle ansanm avè yo. M te rele komisè prensipal la, komisè la di m non pa antre nan lojik sa a. Donk, kòm li okipe, l ap vini demen si Dye ve a 10 è. La m ap pale de W ap pale de jodi a? M ap pale de lendi. Ok, sa vle di se yon dimanch ou t ale? Non, m ale an lendi e li di m l ap vini yè madi. Alò, w ap pale de yè? M ap pale de yè. Èske sera t ale Ennery lakay Calix Valentin? Lakay Calix Valentin, men sèt fwa si, li te akonpanye avèk direktè depatmantal komès la, te gen plizyè enspektè ministè komès ki te akonpanye komisè la, lapolis, mwen menm. Ebyen, se pou m di w, avan ke mwen te deplase, m kite Ennery, te deja gen plizyè moun nan zòn nan Pasrèn ki rele m, ki di m majistra depi lè w vire w kite kay Calix, Calix kòmanse rele kèk moun nan zòn nan, l ap ba yo lèt, moun y ap fè piyaj, epi nan demen maten, alò o kou de sware lendi an, misye rele plizyè moun fè mete lèt yo nan lakou lakay li, epi lè n rive nan madi, vè lè 11 è, nou wè se mamit lèt yo k ap boule nan lakou misye. Alò, on pati nan lèt la, paske kantite lèt ke m te wè nan depo a pa rapò a sa m wè k ap boule yo, pou mwen menm, se yon bagay senbolik ke. Donk, pwodui avarye sa yo, majistra Konpè, yo boule yo, men Calix li menm, li kontinye ap mennen aktivite pèzibleman nan komin Ennery. Bon, lè n te rive lakay misye, n pa t wè li. Se te 2 avoka ke n te wè nan lakou a, n pa t wè prezans Calix. A mon avis, misye kontinye ap mennen aktivite l libreman, san okenn difikilte, a mon avis. Men a dat, èske pa gen nonb de ka timoun ki te gentan konsome lèt sa a, ki kontinye, nonb de ka de dyare ki ogmante nan zòn nan? Kote sa ka rive ke gen plizyè ka de dyare men paran timoun sa yo gen dwa inyore koz dyare timoun yo. Petèt se a se moman la ke paran yo gen dwa kòmanse rann yo kont ki sa k bay timoun yo dyare. Paske m ap di w ke se ajan m k ap travay nan meri a ki te vin rapòte m ke lèt la sou mache a e men l genyen 2 pitit li ki genyen dyare, se lopital li oblije kouri avè yo. Donk la mwen menm fòk ke mwen ta mennen yon ankèt o nivo lopital la pou m konnen konbyen ka de timoun ki gen dyare ke yo te resevwa e o kou de semèn pase yo, o kou de mwa pase yo. Men la mwen menm mwen pa konnen konbyen timoun ki viktim de pwodui avarye. Alò, èske lòt pwodui Calix Valentin ap vann nan zòn nan ki ekspire tou majistra, èske n te pwofite pou n te elimine pwodui sa yo tou nan depo ke li gen sètènman? Non, n pa jwenn sa yo nan depo lakay li, men fò m di w, Guerrier, pa rapò avèk sitiyasyon peyi a. Valestin, se difisil pou ke nan moman sa a, nan sitiyasyon ke pèp ayisyen ap viv la, kote ke moun yo gen difikilte pou yo achte pwodui sa yo nan mache. Men si yo jwenn li prèske pou ryen, donk ou imajine w se kouri ke y ap kouri sou yo, tankou aransò, mayi mouli, farin, spageti, etsetera. Donk sa yo nou pa t jwenn li nan depo a, sètènman l te gen tan li kite sa yo. Se lèt la ke petèt pa rapò avèk travay ke m te kòmanse fè a, misye te gen difikilte pou l kontinye avèk livrezon sa yo a. Paske m te gentan alète depi lane dènyè, ke se swa majistra Lestè, majistra Gonayiv, majistra Sen Michèl, majistra Mamelad, pou ke yo menm yo te pran dispozisyon lakay yo, paske tout kominote sa yo te chaje ansanm avèk lèt sa k ap sikile nan mache lakay yo. Pwodui sa a rele Primalac, li gen nimewo 1, li gen nimewo 2, li gen nimewo 3 ladan. Nimewo 3, toutafè. Dakò. Men, enben, mèsi anpil majistra Konpè. Mèsi anpil. Se mwen pou remèsye w. Mèsi bokou. Vwala, majistra Marc Henry Konpè, komin Ennery. Bon, antouka, e lòt zòn yo, sètènman. Ann veye pwodui sa sou mache a. Guerrier Henry sot di la li li deja nan komin Gran Gwav nan depatman Lwès peyi a. Se Primalac e konsa l rele. Nimewo 1, nimewo 2, nimewo 3. S on pwodui ki avarye e se Calix Valentin ki, selon majistra Marc Henry Compère, se li menm ki responsab pou fè livrezon an. E se li ki gen depo a, se li ki distribitè a, se li ki vann li a lòt moun si w vle l konsa. S on pwodui ki gen 13 mwa depi l ekspire, depi an mas 2019, pwodui sa ekspire sou mache a. E Calix Valentin ap sèvi avèk pwodui sa pou l fè lajan, au détriment de tout yon popilasyon, selon majistra Marc Henry Compère. E Calix Valentin, tout moun konnen kiyès ki Calix Valentin deja, se yonn ki te, non l te lonmen nan touye moun Malpas, e yo te arete, ki fè yon ti tan nan komisarya Malpas, apre l te vin Kanapevè, e ki s on dosye ki fini, ki pase kòm une lettre à la poste, lavi moun nan pa vle di anyen, e moun ki te mouri a pa vle di anyen, e se sa k fè selon majistra Calix Valentin kontinye ap vann pwodui ki ekspire avarye sou mache a pou detwi plis moun toujou, plis timoun toujou, piske non l lonmen nan touye moun deja, pa gen anyen k rive li. Ou konprann? Pa gen anyen k rive li. Donk se nòmal pou l kontinye ap fè sa l vle fè anndan peyi a pezibleman, paske l konnen pa gen anyen k ap rive l.